Men, Solon, sa k pase, papa? Ah, m poze m. M pa wè w menm non, men. Ah, m pa mache menm non, men. Kòm mwa pase yo, men, nou t ap pale, men, nou te di nou t ap kite peyi a, men, akoz sitiyasyon peyi a, w t ap lage w Chili, men. Sa k pase, w pa ale ankò? Ah, m kite li pou kèk jou apre. Peyi a pa ofri moun anyen non, papa. Kèk mesye, Se yon nèg, men, ou pa degaje w lage w yon kote, papa, ou p ap rive anyen non, men. Enben, sa k fè m bezwen lage m Chili a. Gad yon peyi, mesye. Peyi pwoblèm wi, men. Sa pa bon menm non. Bonswa, jenòm. Bonswa. Moyiz, jan jodi a ye la menm, m pa konprann anyen non. Kòman sa? Pou m fè manje, paske m wè anndan kay la pa gen anyen e ou pa di anyen depi maten. Enben, yo di w yon kay kòb m gen isi a? M pa konnen non, sa pa enterese m. Depi w pran fanm met nan kay, fò w gen lajan, ou te konn sa deja. Men tenten. Ou wè sa m ap di w la menm? E pou sa, sa k fè m di w peyi a pa bay anyen? Sa m sot di w la, papa? Pa t kesyon peyi pa bay anyen, nou konn depi nou pran fanm fò n gen lajan. Wi manman, wi. Ou wè 100 goud sa? Sa l gen la? W ap achte yon ti vyann, ou konprann? Epi sòs pwa m ap bwè jodi a. Achte yon kowosòl mwen y ap vann deyò a, achte, fè yon ti ji. Ou konprann? Epi kite rès monnen an mwen. Talè, 100 goud pou m achte vyann pou m fè ji pou bwè sòs pwa? Kite monnen an pou mwen. Wè, jodi a m pral fè w aprann yon bagay. Ou pa ka gason kou rèd konsa. Kòm sa menm nan restoran n pa ka ale, m ap pase ba w machann fritay avè l. M sorry pou ou tande. Se pa mwen non k fè peyi a rèd la.